legliz nou an. Wi, aprè dènye nòt evèk yo fin pibliye a, nou santi nou plis konsène nan pran responsablite nou pou n fè tande vwa nou kòm fidèl kretyen katolik. Kite m di w, si w tande yo di w legliz katolik nan fè trafik zam, se pa vre, se p ap janm vre. Si w tande yo di w legliz katolik endiferan nan sa k ap pase nan peyi a, nan soufrans pèp la, sa se pa vre. Se pi gwo manti k te ka egziste si yo di w responsab legliz katolik yo pa janm fè anyen bò kote otorite yo nan peyi a pou chanje fason y ap dirije, dekwa pou kapab gen yon chanjman nan lavi pèp la. Lajounen tankou lannuit, responsab yo nan legliz la ap reflechi, paske sa k ap pase pandan lontan nan peyi a fè yo mal jous nan zo. Nou vle w konn sa. Alòs, ou menm, frè m avèk sè m, nan tout sektè, fè bon nouvèl la sikile non. Bay laverite a jan l ye a. Nou vle sa ki bon, nou vle sa ki bèl pou dinite lèzòm. Legliz la pa te janm, legliz la pa janm, e legliz la p ap janm mele nan move zafè. Se sa k fè nou menm fidèl kretyen katolik ansanm ak responsab yo nan legliz la, nou pa janm pè afiche nou. Paske se laverite a k ap sove nou. Kretyen leve kanpe di sa nou ye. Wi, wi, nou se legliz, legliz se nou, nou se pèp Bondye k ap adore, k ap travay pou tè a sove. Alelouya. Amen. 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 Je suis catholique. Oh non, m pa tande. Je suis catholique. Je suis catholique. E se poutèt sa ke nou gen twa prèt ki pral eksplike moun k ap fè pwopagann pou kraze legliz la. Nou gen Pè Pierre Marie k ap pale anvan, ki pral eksplike nou. Nou gen Pè Louis Méosté k ap pral di mo pa l. E nou gen Pè Hervé François ki pral pale nou menm pou nou kapab, moun ki sou YouTube, pou nou pwopaje pawòl sa. Pè Pierre Marie. Frè m ak sè m yo, bonswa. E mwen salye frè m ak sè m yo ki branche Radio Télé La Foi e k ap viv bèl sesyon sa ansanm avèk nou. An nou di, je suis catholique, fier de mon église. Alò, gen yon ti slogan depi m tou piti, m tande yo konn ap di. Yo di, legliz se nou, nou se legliz. Ofèt, nan 8 septanm, fèt Nativité de la Vierge Marie, evèk katolik yo, CEH, se Konferans Episkopal Katolik des Évêques Haïtiens, ki soti yon nòt pa rapò avèk sitiyasyon k ap pase, sa ki rive nan legliz episkopal. Anfèt, legliz episkopal, li soti nan legliz anglikan, li pran nesans aprè la revolisyon amerikèn nan dizuityèm syèk. Yo gen syèj yo a Nouyòk. Yo gen yon gwoup de pè ki ap travay ann Ayiti. Diferans lan, sè ke yo menm yo ratache a langlikan, a la rèn Elizabèt, kounye a se Charles III, yo ratache, men legliz katolik womèn, yo ratache avèk Pap Franswa o Vatikan. Donk, sa ki enpòtan pou nou konnen kòm kretyen katolik, sè ke gen anpil moun ki pale, ki fè de kòmantè, ki byen fè de diskou, ki oryante dè zaksyon menm kont nou menm legliz katolik. E gen yon pè redanmtoris, pè Renòl, ki viktim dènyèman, ki pral fè yon komisyon, machin li te ladan, yo kalonnen l a kout wòch, paske yo di men pè episkopal yo, yo di n ap fè rantre zam. Legliz pa dedwane l pou li akize lòt, men legliz fè laverite. Laverite a, kisa l ye? Sè ke legliz episkopal, yon pè oubyen kèk pè nan legliz episkopal, gen yon kontenè ki vini, yo endekse ladan l. Se pa nou menm katolik k ap di ki moun ki koupab ou pa, se lajistis avèk lapolis. Men nou menm kòm kretyen, se pou n soutni legliz nou, se pou nou kanpe avèk legliz lan, pou nou ankouraje legliz lan. Paske ann Ayiti, legliz lan tout kote, e sitou bò kote moun ki pi pòv yo. Anpil pawas nan tèt mòn, legliz la li la. Mè yo ap travay, pè yo ap travay, frè yo ap travay. Yo sakrifye vi yo, Yo bay tèt yo pou kapab sèvi. Lekòl, dispansè, tout kalite sèvis, pwoblèm ki gen nan zòn nan, pè a, pafwa se li k anbilansye a, inè di maten, dezè di maten, twazè di maten, lè gen pwoblèm, pè a kanpe, paske legliz la bò kote sila k ap soufri yo. E legliz fè pwomosyon pou la dignité humaine. Legliz fè pwomosyon pou la moralité. Donk legliz katolik pa nan okenn aktivite imoral. Donk nou menm kòm kretyen katolik, se pou nou toujou non sèlman lapriyè, men fò n defann legliz nou. Pa defann nan goumen youn ak lòt avèk lòt moun, men di laverite tout kote nou pase. Mèsi. Tout pwoblèm toujou bay yon opòtinite pou yon lòt bon bagay rive. Se yon gwo pwoblèm ki gen la. E Monsenyè ki t ap fè yon ti kòmantè e ke m twouve se vre, se ke nou gen dwa gen anpil entèlektyèl men ki iletre, nan sans ke gen de ti enfòmasyon ki fasil a jwenn annèk sou Google sèlman. Men moun ou pa ta panse non sèlman antre nan konfizyon an, yo kwè ladan l. M sonje Ansavo t ap klotire ane jibilè pou 300 zan. Epi pandan n ap soti nan pwosesyon, mès la fini, pandan n ap soti, epi gen yon medsen, yon medsen ki zanmi legliz katolik, li wè n ap pase, epi li di, men kriminèl yo wi, k ap lage zam nan peyi a. Imajine w, imajine w, avèk kayite tansyon sa ki gen deyò a, sa vle di nenpòt bagay ka rive nou. E nou wè prèv la nan sa k ap pase Gonayiv la la. Ok? Nou tande y ap fè piyaj. Yo pa piye politisyen kowonpi non, nan Gonayiv. Yo pa al piye chèf gang yo non nan Gonayiv. Moun k ap bloke yo etsetera, y al piye e atake legliz katolik. Lekòl legliz katolik, karitas legliz katolik, presbitè legliz katolik, radyo legliz katolik, food for the poor ki asosye ak legliz katolik. Se pa premye fwa non. Nou gen 2000 an. Sa se ti jwèt devan pèsekisyon ke nou jwenn deja. Yo pat ka kraze legliz la avan e yo pap janm kapab kraze l. E se pa mwen ki di l. Mwen di l apati de sa Jezi li menm li te di, Matye 16, Matye 16, vèsè 18 e 19. Pyè ou se pyè, sou pyè sa m ap bati legliz mwen an. Pòt lanfè pa ka kraze l. Donk, ke li te moun ki inyoran, ke l te politisyen, ke l te gang, ke l te lènmi nou, ki ap fè yon konplotaj pou kraze nou. Wi, n ap soufri, wi. Men nou p ap kraze. Fò w konn sa. E pwomès Jezikri. Youn nan pi gwo bagay ki fè konfizyon an, se mo episkopal. Episkopal. Nou tande pale de legliz episkopal, men trè souvan, le collège des évêques haïtiens, sa vle di le regroupement, n'est-ce pas, de tout evèk ayisyen yo, nou rele l konferans evèk yo, men nou rele l konferans episkopal d'Ayiti, CEH. Isit, rasanbleman kolèj evèk ameriken yo rele l USCCB, United States Conference of Catholic Bishops. Yo te ka rele l United States Episcopal Conference. Yo te ka rele l konsa. Paske mo episkopal la soti nan laten episcopus, ki soti an grèk episkopoi, ki vle di sipèvizè, ki vle di evèk, ki vle di bishop. Ok? Donk, lè nou di konferans episkopal, vle di konferans dè zevèk. Ok? Nou tande? Konferans dè zevèk d'Ayiti. E sa episkopal la vle di. Dayè, se nou menm ki gen evèk. Lòt moun ka anvi evèk. Lòt moun ka vle pot tit evèk. Men lèzevèk, se apot yo ki te òdone yo, epi evèk sa yo tankou Timote, Tit, etsetera, ki pral òdone lòt evèk nan yon siksesyon apostolik ki pa janm kraze depi nan kòmansman rive jounen jodi a. E se sa k fè nou kapab genyen Monseyè Dumas, Monseyè Glandas ki la avèk nou, ki se yon desandan, yon siksesè dèzapot, ki la jodi a pa yon òdinasyon ki retounen, remonte jiskozapot. Donk, il est un episkopos. Il est épiscopal dans le vrai sens. Mentnan, frè nou yo, nou konnen apati sèzyèm syèk, te genyen yon koupi ki fèt, kote Luther e dot ki te nan la Refòm, yo t ale nan fè legliz pwotestan, ki vin debranche, ki gen yon pakèt lòt gwoup, nou gen literyen, nou gen presbiteryen, nou gen kalvenis, metodis, etsetera. Youn vin apre lòt, men l kòmanse avèk Luther. Jan Pè Mariso, Pyè Mariso di, Episkopal la se youn nan gwoup sa yo, legliz episkopal la. Poukisa l pote non legliz episkopal? Nou pa ta konn tande tou pale de yon legliz presbiteryen oubyen presbiteryèn? Ok. Ebyen, mo presbit lan vle di prèt. Se paske lè wa Anri 8 ki te bezwen pou lepap, wa Anri 8 ki te wa Angletè, li te bezwen pou pap la anile maryaj li ak premye madanm li. Poukisa? Paske madanm nan pa t kapab ba l pitit gason ki pou vin wa apre l. Li mande lepap anile maryaj la. Lepap di, non, m pa gen otorite sa a. Si Bondye pa ba w pitit, e pa mwen ki pou fè l pa ba ou l. Ebyen, wa a di konsa, wa Anri 8, ebyen, oke, si se konsa, se mwen, m pa ka chèf, m pa ka gwo wa, m mande w fè yon sa, w pa rann mwen li, ebyen, nou koupe fache avè w, rete a Wòm ak legliz katolik ou a, nou menm, mwen chèf legliz pa m ann Angletè. Men kòmansman legliz anglikan ki pral travèse nan lòt peyi. Kounye a, vin gen yon deba. Gen yon regwoupman, yo vin sanse antre nan liy pwotestan an kounye a. Gen yon regwoupman ki vle toujou kenbe evèk. Yo rele tèt yo, yo fè yon kontras, fè yon diferans ant yo menm avèk yon lòt gwoup ki vin divize nan mitan yo ankò, ki di non, nou pa rekonèt sa k rele evèk lan, se pè yo nou rekonèt. Men kounye a, kouman w fè vin genyen diferans ant gwoup episkopal la ki di nou vle evèk ak gwoup presbiteryen an ki di nou pa vle evèk, se pè sèlman nou konnen? Lè a rive, eskize m, e pa fòt mwen non, nou pa t dwe antre m nan bagay sa a. Ok, kite m fini. Sa vle di, epi, paske lè legliz anglikan nan te vin Etazini, Ameriken koupe fache avèk Angletè, pa vre? Yo fè endepandans. Yo pa vle pou yo rantre nan Anglikan ankò. Ebyen, y al chache dè zevèk nan Ekòs pou òdone nèg pa yo, toujou Anglikan. Ebyen, kounye a yo an kominyon. Legliz episkopal se yon branch, se yon pitit de legliz Angletè oubyen Anglikan. Sa k fè konfizyon an ankò, se ke yo genyen yon yerachi tou ki sanble avèk nou. Yo zanmi nou, se frè nou yo ye. Menm jan an, pwotestan se frè nou, batis se frè nou, metodis se frè nou, men yo pa katolik. Batis pa katolik. Metodis pa katolik. Nou respekte yo, nou renmen yo. Men yo diferan. Episkopal la katolik. Malgre w ap wè yo abiye avèk o, ak etòl, evèk pa yo mete mit, si w wè, ou pa konn diferans lan vre non, podyab. Nou gen 10 dyosèz ann Ayiti, yo gen yon dyosèz. Se menm legliz episkopal sa, amerikèn nan, branch amerikèn nan, ki an kominyon avèk Angletè, ki te al fonde ann Ayiti. Yo te vini avèk yo ann Ayiti. Paske Bon, gen tout yon istwa. Men, sa m te vle di nou, 1, gon gwo diferans, nou esplike nou. 2, nou toujou renmen yo, se frè nou yo ye, nan Jezikri, atravè batèm nou. Nou pa dwe rayi yo. Menm pèsekisyon y ap fè kont nou an, nou pa t ap janm swete fè kont yo menm. Donk, nou pa p mande al pèsekite episkopal. N ap mande sispann pèsekisyon. Dayè, yo tout moun konnen kiyès ki bloke peyi a. Se pa ni legliz katolik, ni legliz episkopal. Yo konn kiyès ki bloke l. Tann dat zam ap antre nan peyi a, se konntenè sa a ke nèg episkopal yo, bon, yo di ki antre l la, se kounye a yo te konnen gen zam k ap antre nan peyi a. E kounye a ou te konnen? Ba moun tan. Respè, tande. Donk, e twazyèm bagay m te vle di nou, ann lapriyè, mezanmi. Nan sa nou ye la, sèl Bondye ki kapab retire nou. Amèn. Frè m avèk sè m yo, bonswa. Finalman, aprè yon bon ti tan de denigreman, yon bon ti tan kote y ap fè menas, yon bon ti tan kote y ap voye toya sou legliz nou an, nou fyè de li a, legliz katolik la, moun ki t ap fè menas yo, voye toya yo, yo mete menas yo an egzekisyon. E nou konnen sa, depi 2 semèn o nivo dyosèz Okay, y ap moleste, piye, vandalize Caritas Okay. E yè, o nivo dyosèz Gonayiv, aksyon vilapandasyon yo kontinye e yo fèt pi rèd, pi mal. E lòske moun ki te voye yo al kraze brize yo di, finalman, sa n te bezwen fè a nou fè l, vandalizasyon an, dechoukaj la, li yon jan bese. Donk yè, lan dyosèz Gonayiv, lan vil Gonayiv, yo piye Caritas Gonayiv, vandalize radyo dyosèz la, yo ale lan CEC, yo ale lan depo Caritas, an patenarya avèk Food for the Poor, epi yo pase lan plizyè pawas, vandalize presbitè ak lekòl. Yo menm kraze, piye yon lekòl ki te kay mè yo, ki gradye yon seri de etidyan dimanch pase a. Donk, moun ki t ap fè menas yo, menas yo pase a egzekisyon. E patikilyèman, Caritas Haïti viktim. Sepandan, li enpòtan pou nou konnen ke Caritas Haïti ki viktim lan, e legliz la ki viktim lan, se legliz sa a, se Caritas sa a, lè te gen inondasyon Jàn nan Gonayiv ki te kanpe ak pèp la e ki te pote moun malad, moun blese ak men l, e ki te bay moun ki te nan sitiyasyon ijans yo manje, kay, elatriye. Se menm Caritas sa a yo vandalize yè. Menm Caritas yo vandalize yè la, se li menm aktyèlman k ap travay lan dyosèz Gonayiv pou ke sant de sante malere malèrèz andeyò yo jwenn medikaman dan dè kondisyon ki mye pou yo, paske Caritas sa a, li genyen yon bank de medikaman lakay li. Menm Caritas sa yo vandalize a, se Caritas sa k ap akonpanye peyizan nan tout mòn, nan tout plenn, nan dyosèz Gonayiv pou pèmèt yo jwenn semans, zouti, akonpayman e zannimo pou fè elvaj, pou kapab amelyore kondisyon lavi yo. Menm Caritas Gonayiv yo vandalize a, li fè pati yon rezo Caritas Haïti ki gen 10 Caritas dyosezèn ladan l. E aktyèlman, Caritas Haïti, nan Gran Sid, aprè tranblemanntè a fin pase, se li menm ki te bay manje a plis ke 10 000 fanmi. Se li menm aktyèlman la k ap konstwi plis ke 86 kay pou moun kapab rete lan Nip, lan Sid, nan Grandans. Se menm Caritas sa tou k ap aktive moun yo nan kominote yo pou kondisyon sante yo kapab amelyore. Se menm Caritas sa tou k ap bay akonpayman, bay semans, bay plantil, bay bèt, kabrit, poul, pou ke peyizan yo kab gen lavi miyò. O nivo Caritas Kay, yo bwote sak ki te gen ladan yo pwodui manje konsantre pou poul manje. Yo pran yo pou yo al manje avèk lèt. E pwodui sa yo, ki pwodui yo te ye? Se te manje poul ke Caritas te fèk resevwa pou l te distribiye bay peyizan, li te bay poul pou fè elvaj lakay yo. Donk, mwen di nou tou sa pou nou kapab konprann plizoumwen travay legliz la ap fè nan peyi Dayiti. Pou nou kapab konprann ke lè nou pale de legliz katolik Dayiti, nou pale de yon legliz ki toujou kanpe avèk pèp ayisyen an e ki p ap janm lage pèp ayisyen an. Legliz katolik Dayiti ap travay nan tout peyi a e se sèl enstitisyon nan peyi a ki kapab fè yon mesaj soti nan Pòtoprens menm jou a pou rive nan tout rakwen. Paske Legliz Katolik Dayiti atravè Caritas Haïti e lòt komisyon episkopal yo, yo genyen yon kouvèti nasyonal. Donk jodi a, frè m avèk sè m yo, li enpòtan pou legliz la fè tande vwa li, pou nou pale avèk legliz la, paske nou se legliz e legliz se nou. Li enpòtan pou legliz la enfòme nou de sa l ap fè, paske legliz la fè tounen pou li sa Jezi li menm li di, sa men gòch ou bay, men dwat ou pa bezwen konnen l. Se atitid de legliz la, legliz la pa janm nan pale anpil pou l al di men sa l ap fè. Men jodi a, li enpòtan pou ke nou enfòme lòt yo, pou lòt yo kapab konnen kilès ki lènmi yo. Legliz la pa lènmi pèp ayisyen an. Legliz la pa kanpe kont pèp ayisyen an. Legliz la toujou avèk pèp ayisyen an e li rantre nan istwa pèp ayisyen an. Gen tandans jodi a pou yo di legliz katolik Dayiti te lejitime esklavaj nan peyi a. E anpil jèn ki batize menm jan avèk nou ap repete koze sa a. Sepandan, legliz toujou rete fidèl a opsyon li. Toujou rete fidèl a pastoral li depi lontan. Se paske legliz te konsidere nwa esklav yo kòm moun ki fè li te mande batèm pou yo. Se paske legliz la te konsidere esklav yo ak diyite yo kòm moun, kòm pitit Bondye, li te mande fòk esklav yo, yo menm tou, yo batize menm jan ak blan yo. Menm si blan yo pa t dakò, men legliz katolik Dayiti te rantre lan yon dinamik batèm pou esklav yo, pou reyabilite yo lan diyite yo, paske blan yo pa t kenbe yo lan diyite yo. Si se sa ki rele lejitime esklavaj la, pa gen pwoblèm, paske nou te fè l o non de levanjil, o non de Jezi. Tout bagay sa yo ki pase nan peyi Dayiti, p ap lakòz ke legliz la lage pèp ayisyen an. Menm lè yo vandalize Caritas nan peyi a, CEEC e radyo dyosèz yo, legliz la ap kontinye travay li bò kote pèp ayisyen an, bò kote pèp Bondye a. E jan nou sot tande l toutalè a, yo mèt fè sa yo vle. Les portes de l'enfer ne prévaudront point contre notre Église. Yo mèt sote, yo mèt ponpe, yo p ap kapab fè legliz la anyen. Paske se pa notre Église, se pa legliz dèzòm, se legliz de Jésus-Christ. E avèk Jezi, n ap wè laglwa li. Si nou kwè, n ap wè laglwa de Dye. Donk, lwen pou nou ta dekouraje, lwen pou ke nou ta kache, okontrè, c'est le moment pour que nous, chrétiens catholiques, nous ayons plus de foi, pou nou gen plis konviksyon, pou nou kanpe pi plis avèk legliz la, bò kote legliz la, nan legliz la, kòm egliz, pou ke nou fè pawòl Bondye a tounen reyalite nan kominote nou. Pa pè, Jezi avèk nou, e si nou kwè, n ap wè laglwa Bondye. Mèsi anpil. Je suis catholique, fier de. Amen. Nou pral pran yon break kounye a. N ap tounen a 2 zè 20. 1 è 20. N ap tounen a 2 zè 20. E pa bliye, lè nou tounen, nou pral antre lan 3 zè.